Kòman w ye, man? Ah, ou konnen, nou la, nou nan Napo Depo. Ou nan Napo Depo. Kòman w rele? Pelès Seren. Pelès Seren. Seren. Suren. S-U-R-E-N. Ok. Kibò w soti an Ayiti? Ah, mwen, nèg Jakmèl mwen ye la. Mèsi Senyè. Mèsi ou pa nèg Okap. Nan ki bò almasèn ou an ye? Bon, Payne, gen almasèn nan Payne, Bidja Amerika. Panye? Payne, Bidja Amerika. Bidja Amerika. So, sa vle di ou nan zòn kote Ayisyen yo gen travay anpil nan zòn anba? Wi, nan zòn sa, m gen 3 zan apeprè nan Chili. Bon, m se nèg ki travay m te fè, m fè yon bon karyè nan Repiblik Dominiken, m fin antre Chili la. Bon, lè m ap swiv Napoléon sou Facebook yo a tout bèl pwogram, bèl ide ke l ap bay, li vin pouse m, li di, en en, Pepe met granmoun sou ou, epi tou travay, epi tou chèche lavi a. M se nèg ki gen 37 ane, jan w wè m nan sou mwen. Ou jenn gason, man. Lavi a, menm ke yo di vrèman lavi koumanse a 40 an, men m di, depi kounye a si m nan yon peyi ki kapab ede m, lakay mwen, prèske pa t ban m opòtinite a, si jodi a m kapab la. Konbyen tan w genyen avèk biznis lan? Bon, biznis lan apèn balanse la, pral gen 3 mwa la. 3 mwa ou ouvri biznis lan? Koumanse, m te koumanse vin pran nan Napoléon, m te vini premye pran ti Guinness mwen, ti Prestige mwen, m te pran pa 2 kès. Donk kounye a menm m ap pran pa 5 kès. I love this! Ou konprann? L ap moute, m kwè semèn pwochèn, si Dye vle, l ap pi wo. Ok. So, mwen, yeah, definitivman. So, m ap ret tann ou menn, siksè. Ki nimewo telefòn pou moun ka jwenn ou nan Payne? Bon, nimewo telefòn mwen se, apre 9 la, se 56 41 49 56. 56 41 49 56. Nan Payne? Payne, Ok. America. Ok, m kontan wè w wi, man. Enben, anpil respè, man. Sa vle di se ou menm, m renmen w pou konsèy w ap bay la, man. E m kwè avèk ou menm, m gen pou m gran nan Chili, e avèk ou menm tou, m kwè m gen pou m al swiv tout gwo kote w prale yo, sa e rèv pa m fò m al ansanm avèk ou. Ayayay, kontinye, epi lè ou kòmanse achte, achte plis nan men nou, apre kèlke lòt mwa, Napo Depo ap ba w kredi. Sa vle di lè w vin achte yon kès la, n ka ba w yon lòt kès kredi. Anben, m pap gen pwoblèm a sa, n ap panse a sa menm. N ap chache nèg pou n ka fè konfyans sa yo, brother. Bon, sa, m rete kwè, avè w m pap egrèt. E m kwè tou, m ap mennen moun vin la. Pwoblèm nan se yon ti kal lwen li genyen, m di Wi, nou pa ni a lwen. 45 minit de bò isi a. Mwen, m sot lwen anpil vre. Men kanmenm, m kwè la se bon pwodui. M te ka jwenn ni Bagyedòl. Men gon bann fo pwodui y ap bay Bagyedòl. Ah bon? Pa m nan, e bwote yo bwote pa m nan. Pale yo. Ah, yo bwote pa m nan. So lè w achte nan Napo Depo, moun yo goute Ayiti a. Yo goute l, e pran y ap pran l la. M gentan konnen. M ap tounen la. Di moun pa ni nou gen bè ti malis la. Dayè Ayiti bloke, pa gen anyen ki ka rantre. Bon, m gen, wi, m pran, wi, se lè m te vini an, m gen bè a, l poko fin vann. Ok. M te pran 2 kès byen, e, bè. Degaje w, n ap ret tann ou, n ap ret tann ou. Ba yo al pase, m kwè yon jou, kanmenm, m ap donm pede nan Chili. Ayayay, ou gon zanmi la ki vin avèk ou. Kote w soti Ayiti ou menm, menn? Bon, m soti Pòtoprens, Matisan. Matisan, ki Matisan menn? Matisan a 2 Site Letènèl. Site Letènèl? Site Letènèl konstwi devan m wi menn. M te abite Matisan 1 rue Prompt Ruelle Neptune nimewo 15. Anfas, ou vire bò pòs la ou antre anndan. Sa vle di m konnen lè Beaulieu te gen antèn. Lè sa ou pa t konn bagay sa yo. Non, m pa t konn bagay sa yo. Egzakteman, ou se timoun. Zòn sa se te yon bèl rak bwa ki te la menn. So m sonje sa. So, konbyen tan ou gen Chili? Bon, m pral gen 8 an nan Chili. Ok, m wè w, ou gentan gen ti machin w ap kondi zanmi an la, vò isi a la, vin la. M renmen sa, brother. Bye bye, man. Kontan wè w.